fè yon live pou nou denonse misye. Misye ap fè anpil moun ki pa popilè soufri anba. Depi w pa popilè w ap soufri anpil anba men misye. Kounya 600 dola ou te bay Torine a, Torine a kisa l fè? Yo, li pote machin nan lòt bò a pou nou. Lè nou rive bay kot misye, misye di l p ap manyen machin nan. Kounya la, lè nou rele polis, kounya pliske nou rele polis, li di l p ap manyen machin nan. Lè l pa t vle manyen, nou rele polis, kounya l di l p ap manyen machin nan menm. Kounya Torine a tounen lakay li Orlando. Li pa ret tann nou. Li pa ret tann nou. Misye pa moun. W ap wè misye janti sou entènèt. Oh, misye gon kote l rive. Ou konn kisa l di nou? Li di l ba nou 24 è tan pou nou mete non l kòm dilè sou asirans machin nan. Kounya lè mari m di, jan w ap pran pòz bon moun ou epi an prive gad kòman w se yon demon. Konsa mari m di l. Li di wi l ban nou 24 è tan pou nou mete non n nan anba asirans machin nan. Ki moun ki fè tout travay sa yo? Oh! Red Auto Center. Mwen k te zèl li 3000 dola pou m t achte machin nan kòm down payment. Alafen la men machin misye nan men n wi. Machin nan vin ba nou yon pwoblèm. E kòb la, yo remèt ou, li remèt ou kòb la? Li pa remèt nou kòb non. Machin nan vin ba nou yon pwoblèm e transmisyon. Lè nou rele l, paske l te fè nou peye asirans pou machin nan. Lè nou rele l, li di nou pot machin nan ba li. Ou tande wi? Li di nou pot machin nan ba li. Jiskaprezan men machin misye nan men l. Menm a pye la m ap sot travay. Men machin misye nan men l. Men machin misye nan men l jiskaprezan. Li di son lòt kòb pou nou ba li pou nou pran lòt machin, pou nou pran lòt fatra ankò. Nou di non, nou pa pran lòt. Lè w rele polis, polis vini, sa polis fè? Oh, lè polis la vini, polis la di, oh, e polis, m pa konprann. Jan polis la ye a, e tankou e zanmi n. Polis la di, oh, sa w wè misye di a e sa, se swa nou pran lòt machin, ou nou ba yon lòt kòb nou pran lòt machin, oubyen nou ale avèk sa. Konsa polis la di, men kote misye rete a pa Nou yon zòn andeyò, ou rive nan banyò menm pipi ou pa ka pipi tèlman l sal. E sou entènèt misye ap pwopoze, li pa anyen. Li pa anyen. Kounya ou konn sa l di? Li torin machin nan olye pou l ranje l ba nou, men l nan men n jiskaprezan. Li di l ap voye tout bagay yo sou kredi nou. Sa vle di l pral sal kredi nou. E tann m ap tann li. Kounya lè n ale nan yon police station pou nou pot plent pou misye, yo di bagay sa yo nan kot pou n ale avè l. Yeah, e nan kot. Polis, polis pa fè bagay, e nan kot bagay sa yo. Kounya la, m di ah, machin nan deja pa bon, tout jounen li nan men, li nan men, y ap mande m 1500 dola pou yo fikse l, tout jounen y ap mande m kòb, tout jounen se yon kòb k ap depanse nan machin nan. Machin nan vini nan jodi, nan demen, nou gentan pa ka al travay avè l. Tout kote n pase anba limyè, machin nan kanpe. Se yon machin, si pou l kouri la fò w pa ta janm kanpe anba limyè avè l. Depi w kanpe nan yon limyè, w tou kanpe la. Ou tou kanpe la. M ap mache bay betiz nan tout lari Amerika nan Orlando. Bon, m poze w kèk kesyon. Ki bò w ap viv? Nan ki state w ap viv? M ap viv Orlando, Florida. M tou pre mesye a. Interstate. Ou tou pre Interstate? Ya, m pa viv twò lwen Interstate. Epi w konnen, li pa torin machin nan pou li pote l ba nou non, on moun li bay kondi l pote ba nou. Depi a 10 è di maten, machin nan rive a 6 è apremidi vin jwenn nou. Sa w konnen? Pwoblèm machin nan ap bay moun nan konsa. Alò l konnen machin nan gen pwoblèm nan, paske lè moun nan tounen an, fò l mande moun nan poukisa se a lè sa w vini. Fòk moun nan te di l se machin nan k ap ba l pwoblèm. Li kite l la, li moute machin nan sou nou 670 dola. Chak fwa mari m. Sa vle di, jiska mentnan machin pa nan men w, ou still ap peye kòb sa? Non, nou pa peye, nou pa peye l ankò. Mwa sa la nou pa peye l. Machin li nan men l pou l ranje l ba nou, li pa ranje l, li pa janm rele nou, li pa janm di nou anyen. Vag. Men m tande l te di nan yon live, o depi l rale yon machin, l ap voye tout bagay yo sou kredi moun nan. M ap tann li. Dayè pa rale l rale machin nan, se yon machin li pran pou l ranje. M ap tann li. Yon vòlè misye ye. Tout lè m ap achte machin nan nan men l nan, m tande l ap pale a moun, l ap di konsa, o, o ou dwe m, ou dwe m, ou vin fil taks nan men m, ou pa, ou poko menm peye m, w ap mande kòb taks. yon dam ki te rele l nan telefòn, tande. Depi lè sa fanm te gentan wè m nan men vòlè. Depi lè sa fanm te gentan wè m nan men vòlè. Ok, ki rezon ki fè e chwa misye te fè pou al achte machin nan? Men rezon an. M moute sou entènèt la, m tande misye ap di, vini, vini, vin achte machin, menm si w pa gen kredi, m ap jwe wòl bank lan. Ou mèt vini, ou mèt pa gen kredi, m ap jwe wòl bank lan. Kounya la nou menm n al pot tèt nou bay misye, boum! N al pot tèt nou bay misye. Ebyen, depi lè a, men lavi m nan Amerika. Machin kanpe yon kote, m ap fè Uber chak jou pou m al travay. Jiskaske misye voye pran machin nan, men l nan men l la. Kòb pèdi. Ou menm a mari w, nou toulède ap travay, pa vre? Wi, men pou moman mari m p ap travay. Sa vle di, ou pa gen bon kredi? Non, m pa t ap met kredi m ladan l, m pa t ap met kredi m nan machin. Yon machin pa nèf, m pa t ap met kredi m ladan l. An, se pa sou kredi ou te achte machin nan? Li te jwe wòl kredi a. Se yon kòb kòmsi chak mwa n ap voye ba li pa Zelle. Wi, ou pa ba l nimewo sosyal ou anyen non? Wi, te gen sosyal, te gen sosyal, te gen tout bagay. Tale, tale, tale. Oh, oh, te gen sosyal lè nou rive. Tale, tale. Fon ti kanpe, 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 fon ti kanpe. Li di w l ap jwe wòl. L ap jwe wòl bank lan. Li di l ap jwe wòl bank lan menm si w pa gen kredi, it's ok. Li menm, li toujou di sa nan live, it's ok, li menm l ap jwe wòl bank lan, nou mèt vini. Nou mèt vini. Kounya mwen ak mari m menm, nou kouri pot tèt nou ba li. Epi tan misye ka bay presyon nan an prive. Kot nèg sa bay presyon, zèb pa leve. Oh, m ba w, oh, gade, gade mesye entèl, m ba w 24 è tan pou pote machin nan ban mwen, oubyen m pral torin li. M ba w 24 è tan pou mete m anba asirans lan kòm dilè. Kounya lè nou, lè, misye panse nou se de ti egare, li wè nou tankou de ti egare, li panse nou egare vre. Kounya lè n ale n al pot plent pou li. Kounya la, ann reponn kesyon kounya. Li di w konsa ke, menm si ou di ke se pa sou kredi ou achte, pa t gen bagay kredi, se paske ou pa gen kredi ki fè w achte l. Lè w pral achte machin nan, ou pral bay 3000 dola. Èske yo pran sosyal nan men w, ID nan men w? Yo pran sosyal, yo pran ID, yo pran tout bagay. Yo pran paspò, tout.